vle di ke Ayiti rive yon kafou, nan jan n ap fè l la la, nou dezonore lòt peyi k peyi, lè w rele Ayiti peyi. Kouman w konprann maten an, pou 2 madanm mesye sa yo vin di w yo mande yo 1 milyon, 1 milyon 500 mil, epi pa gen yon DCPJ, pa gen yon moun ki ba yo yon akonpayman. Bon, yon lòt radòt ankò. M tande DCPJ di moun yo lè yo fin libere yo pou yo al nan DCPJ. Al DCPJ pou fè kwa? Guerrier ede m non. Yo kidnape fanmi m mal di w sa. E tèt ou souke w pran vye fèy ou ekri ou ka ou pete m. Ou pran w ap ekri ap fè simagri. Ou pa akonpaye m, ou pa rele nan telefòn, ou pa epi kou m libere w di m pou m vin di w kouman sa te pase. Guerrier kouman w konprann sa? Pou m vin ba w yon ti rapò de kòman sa te pase. E si m pa vin ba w rapò, ou riske menm arete m menm. Paske m pa vin di w kòman sa te ye. Kòman sa te ye. Pandan w pa t akonpaye m, ou pa di m anyen, malgre m di w men ki kote, men nan ki zòn, men nimewo nèg yo, men nimewo moun mwen an, rele kounye a y ap pran apèl la. Pa gen okenn de, epi ou mande m pou m vin esplike w. Lè m lib pou m vin di w. Adje mesye oo! Ou kwè gen espwa pou Ayiti ta renèt de ses cendres, Guerrier? Ba yo grav, ba yo grav. Ba yo grav? Ba yo grav. Nèg yo gon pil kòb nan men yo, Guerrier. Gon òganizasyon yo rele Konald. Konald sa, l ap jere yon seri de bagay bab ak moustach. Se li menm, lè yo sezi kay yon dilè dwòg. Se li menm lè gon sezi k fèt nan kay la, yo konn al kay nèg sa yo, se sak kòb. Lè yo jwenn kòb sa yo, genlè e boule yo boule yo, Guerrier. Kòb yo jwenn kay dilè dwòg. Genlè e boule yo boule yo. Yon seri de kay ki evalye a prè de 900 mil milyon dola. An katimini, pa nasyon an pa konn konbyen kay yo sezi, nasyon an pa konn kisa yo fè avèk moun sa yo, nasyon an pa konn ki moun k ap dòmi nan kay sa yo, poutan Leta plen l raze, Guerrier. Guerrier nan moman la, lajan pral nan enteryè wi la pou kès nwa wi. Sa vle di si w wè minis enteryè a la, w al wè l, ou fè yon pale avè l, w ap sòti, li pa ba w yon anvlòp ou chavire kò w lè w ap mache pou l rale w yon bò. E paske l pa vle wi. L ap annik bò pye l la, l al rale yon tiwa wi, l jere sa wi. Bab si nou. Al nan primati lan kounye a la, ou jwenn avèk Ariel Henry la, depi e nèg pa w ou fin fè yon ti pale avè l, ou di l ou prale. Se li gen dwa mande w si e valiz ou gen, si e bagay ou gen, ou di l se yon valiz, rele l, e valiz ou ap vini. L ap annik bò pye l la, l peze yon bouton, epi, paske li fè w bèl ti gason wi. Epi yo rele lajan sa lajan ransèyman. Epi moun ap kidnape, pa gen asistans ki bay, pa gen, se bagay tèrib sa n ap viv la menm. Ok. Ou kwè nèg sa yo pa gon malediksyon ki ka tonbe sou yo yon jou, petèt lamen divin pa ta tonbe sou yo, tonbe sou fanmi yo, pou nou pran yon lajan konsa n ap maspiye konsa, n ap achte bèl kay, n ap fè lajès dans de grands pays, epi nou kite pèp la pou kont li dans son caca, l ap naje pou kont li, epi chak jou n ap, chak mwa, premye anvlòp frè, si w jwenn anvlòp frè kat telefòn, frè gaz on minis, ou leve atè a wi mèt la. Si pandan on mwa anvlòp sa al tonbe bò pye w, se ou k jwenn li Guerrier. Ou leve wi. Epi menm minis sa, pandan ke li gen tout anvlòp sa yo a dispozisyon l, chofè a, Finans dwe l 8 mwa. Chofè k ap kondwi l la, finans dwe l 8 mwa. Ajan sekirite a gen 7 mwa. Li pa ka touche. Epi li menm anvlòp sou anvlòp, li pa menm gen tan menm pou l fè depo yo. Rezidans, bon, bon bagay nou pral eklate la. Si w konn konbyen kòb ameriken k ap depanse la pou rezidans, depi nèg la te minis, gen nèg ki pa vle kite kay la nan moman n ap pale a. E pa sèlman machin nèg pa vle kite non. Bon nèg la e premye fwa l viv nan yon kay konsa, nèg la e nan raje l te ye, sa wòch l ap siye posteryè li, kanpe anlè, vide plòt atè, epi kounye a la yon aksidan pran l, sa kounye a kon e militan y ap onore. E ou menm di se te yon militan e avegle l te ye, epi tchap yo mete non l. Minis lan di se pandan l chita wi yo di l yo mete non l nan lis minis yo, yo pa mande l pyès menm non, sa k te nan spò a. Yo pa mande l pyès non, yo mande l èske yo te pase bakaloreya, èske, yo pa mande l bagay konsa. Yo annik mete l minis. Li di men nèg yo, paske si yo te mande l yon pyès yo t ap wè e pa konsa non l ekri. Men misye fin di sa, yo manke tiye misye wi. Yo manke tiye misye. Si misye pa chape poul li yo t ap pete fyèl li. L al bay yon, l al bay gwo sekrè. Èske w konn sa mwen di w lan? Alò, nou kounya ap fè yon peyi sa mesye? Epi n ap tann on jou peyi sa a vre vin peyi, nan jan n ap fè l la la. Ann libere mesye dam yo, ou menm ou se frè, se Mackenson? Se Emmanuel Blanc, se mwen ki te la avan yè, mwen akonpanye bèlsè m. Ok. Paske avèk doulè nou konnen li menm gen du mal pou li eksprime li egzakteman. Ou se ti frè Blanc? Wi, ti frè Daniel. Nou pase la jisteman se paske sitou otou de kesyon an, yon kesyon kadav pasi pala. Donk gen yon sispisyon sou yon kadav ke ki Wap Jeremi, yon kouzen m ki t al gade, epi lè li rive li jwenn yon kò dekapite, san tèt. Pa ka idantifye. Donk, yon fwa yon moun ki osi twomatize. Kochma. Donk, se ke kochmadèsk. Dè ke l wè l, li pèdi konesans. Donk nou pa ka fye nou a 100 pou 100 a jijman pa l. Mwen te kontakte, yo di yo pral voye tout yon kontenjan anba. Men lè yo rive, apre lè se moun ki kontinye ap rele l toujou, paske fòk se mwen ki pou rele yo, ke A yo ba yo yon ti kout fil otorite, yo mande nou kòman nou ye, kòman sa ye, e nou ki pou rele yo. Bon, sou enspektè a se mwen ki ensiste rele l. Dèfwa l ban m yon apèl pou mande m kòman m ye. Men enfòmasyon yo se mwen ki toujou ap peze pou m ap mande. Kounye a la li di m ke dede yo rive anba a, yo di ke kadav yo wè a se pa kadav Blanc Daniel. Alòske m pa konn pa ki mwayen pou yo idantifye yon kò ki dekapite. M pa konn si yo te konnen kèk tach sou kò l, m pa konnen si se yo te fanmi l ou pwòch li, mwen m pa fye. A di se yon kò rache, yo depoze la, yo depatcha li, epi yo depoze l la. Donk gen plizyè vèsyon ki ap tounen otou de kesyon an, gen enfòmasyon ki ta fè konnen ke menm kote yo pran l lan, yo kòmanse bat li, kase tèt li depi lè yo desann li nan machin nan, epi yo fiziye l peu de tan apre, epi yo konnen nèg yo gen fou pou yo fouge moun bò isit, m pa konnen kòman. Sa se enfòmasyon fanmi an ap. Sa se enfòmasyon ke nou jwenn de part et d'autre. Mwen menm mwen la omwen pou mande aske yon sitwayen ki te leve, ki t al bay sèvis li, kontribye nan sekirite peyi l, nan byennèt peyi l, pandan li pral travay an fonksyon, pral travay pou l pèdi lavi, pou l disparèt konsa, paske nou poko gen kadav, nou poko konnen, nou poko ka di a 100 pou 100 ke li mouri ou pa. Se sa k fè mwen maten an la m pase la pou m mande. Paske tout sa yo pa janm soulve ògèy polisye yo. Otorite yo omwen fon revòlt. Yon minimòm, menm lè ke yo pa, nou pa ta ka, li pa an vi ankò paske nou konn metòd mesye yo. E menm lè yo pa ta kite l an vi, men omwen ban nou yon kadav. Menm lè se yon zòtèy m bezwen pou m antere, pou m bay frè m nan yon dènye omaj. Paske Blanc Daniel kote li soti an, se pa t yon senp polisye, se te yon moun tout moun. Kote l grandi an, se la l tou rete, se la l fè kay. Se pa t yon moun ki te gen pwoblèm ak zòn li, okontrè, granmoun kou timoun ap temwanye de li. Daniel, lè l.